Lwa imigrasyon jwe yon wòl konstitisyon pou yon imigran k ap viv sou yon teritwa etranje. Jounen jodi a, sitiyasyon imigran nan Chili vin konplike akoz yon lwa palmantè chilyen te vote prese prese, dekwa pou anpeche migran travèse sou teritwa peyi sid ameriken an ilegalman, daprè sa gouvènman an plas la fè konprann. Premye konsta ke mwen menm pèsonèlman m fè sou nouvèl lwa imigrasyon peyi Chili an, se ke nou konstate yon vyolasyon enòm dwa moun. Sepandan, chak peyi gen sistèm jiridik pa yo, nou oblije koube anba lwa peyi Chili an. Lwa imigrasyon an ke Chili kòmanse aplike nan dat 14 fevriye 2022 sila pwovoke gwo tèt chaje nan kominote ayisyen an, paske kèk atik nan lwa a vyole dwa imen. Poukisa mwen di vyolasyon enòm? Piske atravè Nueva Institucionalidad, ki se yon plan nan kad nouvèl lwa sou imigrasyon an, kote ke Lakou Siprèm bay plènman dwa avèk otorite lokal yo kote ke yo kab ekspilson imigran san yo pa bezwen konsilte Lakou Siprèm. Sètadi dwa moun sa yo, selon mwen menm, dwa moun sa yo vyole. Yon lòt pwoblèm grav ankò ki koze sou dosye sa nan Chili, se ke baz de done depi 1993 jiska 2021 disparèt, daprè yon ankèt Claudia Molina fè sou kesyon an. Vwadlamerik te pale avèk migran ki gen kè sote sou sitiyasyon sila. Se paske otorite migratwa yo te konn souvan fè pase sa atravè diskou yo pou di ke sistèm extranjeria a se yon sistèm ki obsolèt, se yon sistèm ki ta sipoze genyen yon mizajou ki fèt ladan l. E vin jwenn avèk nouvèl lwa imigrasyon an ki rantre an aplikasyon, sa vle di de tout fason se t ap yon sistèm ki t ap merite yon revizyon, yon gran revizyon jeneral pou kapab mete li o pa avèk nouvèl lwa a. Men kounye a la, sa ki ap pale a, se autre chose. E dire ke tout enfòmasyon ou ankò tout baz de done ki lye avèk etranje yo o Chili, tout baz de done sa yo disparèt sou sistèm nan, sa se beaucoup plus grave. Nou dwe mansyone ke lejislasyon sa te sibi yon transfòmasyon paske yon gwo tribinal konstitisyonèl nan Chili te rann yon vèdik pou di lwa a rann lavi etranje nan peyi Chili difisil. N ap konseye w pase nan vwa legal lan. Peyi Chili jodi an, se pa paske yo di yo pa abilite pou yo resevwa moun, men yo vle resevwa moun nan kondisyon ki byen òdone. Se pa jan yo ap fè l lan de fason klandestin. Caniglia John pou Lavwadlamerik, depi Santiago du Chili. Antouka mesye, men sa k ap pase atè a la nan Bisantnè, yon machin, yon Cherokee blan la, yo manke, yon gran Cherokee yo manke fè yon kidnaping sou li la atè a la tou pre nou la, men sa k pase, men sa yo fè machin nan. Tout sa nou wè ki tou blanch yo, malgre machin nan blende, li pran bal kanmenm, men li, tout sa yo la se. Yo pa avan. Tout sa yo la se tou bal nan machin nan la. Te gon IGPN, li pran bal nan men men li pa mouri. E tout sa yo la se kout bal yo fè nan dèyè machin nan, yo ta pral bat pou yo kidnape l, men kidnaping nan pa gentan fèt. Men plak machin nan yo kraze a, yo ta pral fè kont yo ta pral voye. Men sa k pase. Sa se yon lòt machin pandan l ap fè bak, l ap degaje l pou l sòti, li oblije tonbe atè a la. Atè a la ke n aranje n. La situation actuellement sur le terrain, c'est la tristesse, la désolation, parce que on n'a plus les nouvelles les uns des autres. Chacun essaye de regagner les pays frontaliers de l'Ukraine, en l'occurrence la Hongrie, la Pologne et la Moldavie. C'est très difficile de trouver un moyen de déplacement pour pouvoir quitter Kiev, par exemple, rejoindre Lviv où il y a les frontières. Pour quitter la ville de Lviv et arriver au niveau de la frontière, en temps normal, c'est moins d'une heure de route. Et ça ne coûte même pas 400 grives. l'équivalent de 12 dollars. Mais avec la crise, ben, pour pouvoir atteindre la frontière, il faut débourser 200 dollars, voire 250 dollars pour pouvoir atteindre juste la frontière. Et là encore, vous descendez, vous devez marcher encore une vingtaine de kilomètres pour pouvoir arriver au niveau de la frontière. Les cartes bancaires ne fonctionnent plus, et il n'y a pas de liquidité dans les distributeurs de billets. On a passé à peu près 2 jours à la frontière avant de pouvoir passer. Des Congolais, des Sénégalais, des Ivoiriens, des Nigérians, on était vraiment beaucoup. Et y a-t-il d'autres difficultés que vous avez rencontrées durant la traversée elle-même? Il y a pas mal de nos compatriotes qui sont actuellement à la frontière, qui ne peuvent pas traverser parce que hier, par exemple, il y a eu un désordre au niveau de la frontière polonaise avec la communauté noire, parce que il y a une forme de discrimination où il faut prioriser les Ukrainiens à sortir. Mais quant aux Africains, ben, c'est très difficile. Et nous sommes négligés. À la limite, on ne dirait pas qu'il y a une forme de racisme là-bas, mais bon, c'est très difficile pour les étrangers. Et il faut dire qu'il y en a aussi qui, pour des raisons familiales, comme les familles étant grandes avec des enfants, qui refusent pour le moment de quitter, qui sont encore là-bas, qui refusent de quitter, qui veulent voir l'évolution de la situation et qui disent qu'ils ne peuvent pas prendre les enfants courir parce qu'il faut vraiment marcher sur une longue distance. Alors, vous avez réussi à traverser la frontière, vous vous retrouvez maintenant à Cracovie, en Pologne. Est-ce que vous avez des nouvelles des autorités burkinabées? Nous avons été contactés par l'ambassade de Burkina Faso à Moscou, ils nous ont envoyé une correspondance pour dire qu'ils sont en train de discuter avec Ouagadougou. Mais concrètement, on attend encore de voir un soutien de la part des autorités burkinabées. Malgre anpil ensètitid ane sa, Channmas la se teyat festivite kanavalès yo 27, 28 fevriye ak premye mas. Jan sa te anonse, komite kanaval Pòtoprens lan mete aksan sou kote atistik nan òganizasyon evenman kiltirèl sa ki te demare nan Rue de la Réunion kote bann a pye t ap kreye animasyon sou tout pakou an. Malgre fenomèn ensekirite an, kanavalye ak kanavalye yo deplase an mas pou vin defoule yo pandan premye jou gra a. Gen prè de 700 atis, pami yo dansè, komedyen ak koregraf ki ofri ak Pòtoprensyen yo yon spektak wo an koulè. Yon kenzèn bann a pye fè danse Channmas lan ki pa gen stang jan sa konn abitye ye nan tan pase yo lè gen kanaval. Kontrèman ak 3 cha ki te prevwa sòti pou premye jou gra a, se sèlman 2 cha sonorize avèk respektivman 2 DJ ki te konstate. Kote sekirite, yon plan sekirite espesyal tabli pou asire bon dewoulman defile yo. Sou plan atistik, band a pye ak gwoup mizikal yo defile apati Rue de la Réunion, tou prè plas Mozole, yo lonje Rue des Casernes, yo anprente Avenue la République kote yo pase nan Rue Capois, yo t al fèmen pakou a nan Rue Saint Honoré, tou prè Fakilte Etnoloji. Gwoup mizikal tankou Kreyòl La, Ram, Roody Roodboy, Ekip, Maestro, Boukman Esperyans, Mass Konpa, youn nan yo pa reponn ak randevou Pòtoprens lan. Sepandan, yo tout reponn prezan nan vil Ench pou al kreye animasyon pandan 3 jou gra yo. Yves Manuel depi Pòtoprens pou Lavwadlamerik.